Kòm nou p ap konprann pòtigè, gen moun k ap konprann li, men lè w fin gade videyo a, dlo pa ka pa kouri nan zye w. Apre lanmò Sephora, jèn ti ayisyèn k ap mouri nan lekòl la, nan pisin nan, yo di 3 dominiken touye l la, ebyen bagay la rive nan lekòl Brezil. Ti jèn sa nou pral gad nan videyo a se yon ti brezilyèn ki voye mesaj bay tout nasyon nwa k ap viv patou dan lemonn. Li di a chak 5 minit, gon nwa k mouri nan mond lan. A chak 5 minit wi mezanmi. Ebyen tande sa. A cada 23 minutos, pois. Se você não sabe, pois vai pesquisar. Vocês que dizem que o racismo não existe, olhem pra fora, olhem o que está acontecendo. Nós queremos respirar, nós negros estamos sufocados. Nós queremos respirar. Vem, aumente a tela, aumente o áudio e vem pra luta com a gente! Vamos acabar com esse racismo! George Floyd, vidas negras importam sim! Vidas negras importam, yes! Black Lives Matter! Vem com a gente! George Floyd pra gente! Queremos justiça! Pra gente! João Pedro presente! Ok, nou bezwen jistis pou Sephora. Pataje videyo sa, panse se te yon pitit ou. Ok, ou menm ki gason, ou se manman, ou se papa, si se yon pitit pa w, kijan lespri w t ap ye kounye a? Yo fè m konnen papa l ap viv isit nan peyi Etazini, manman l ap viv Repiblik Dominikèn. Èske paran pa ta vle menm kote a pitit yo pou yo fè levasyon pitit yo? Yo ta renmen l. Men sitiyasyon lavi a pèmèt yo chak yon bò. Dezyèmman ankò, m pa ka joure di moun pa al Repiblik Dominikèn, m pa ka di moun pa viv Sendomeng. Kisa m ka fè pou yo? Non! Se la yo ka sòti tèt yo, yo oblije. Men sinon, Sendomeng se pa kote pou moun te al abite, pou te rete. Bon, si m manti, ka gen moun ki kont mwen pou sa, si m manti, di m manti nan videyo a. Pataje videyo a pou tout moun wè l mezanmi. Lemond kòmanse konnen sa k ap pase Repiblik Dominikèn nan mezanmi. Yon kesyon de rasis, racismo, mezanmi m pa konnen. Sa k ap pase konsa mezanmi? Los mataron en la piscina. ¿En qué país? República Dominicana. Por ser negra. Por ser negra. Y por ser haitiana. Queremos justicia. Muchas gracias. Compartilha. Deja tu mensaje. Adiós.